Mwen, ki batèm dlo ke Pyè ap pale la? Sonje mwen di, Labib pa entèprete pa dèzòm oubyen pa lakonesans imèn, men Bib la se li menm menm ki entèprete tèt li, ki esplike tèt li. Moun pa ka ba l esplikasyon ou vle, men sinon ke li menm li gen pwòp esplikasyon l ki pwòp a li menm. E pou sela, n ap chèche tout sa ke Bib la di, men pou nou wè kòman nou menm nou kapab kanpe anfèmi nou sou laverite absoli. 1 Pyè, e Efezyen 5, vèsè 26, men sa l di. Li te fè sa pou li te ka mete legliz la apa pou Bondye. Li lave legliz la nan dlo ak nan pawòl li. Bondye beni nou. Li lave legliz la nan dlo ak nan pawòl li. Ki li sa l ap pale la? Lesenyè Jezi Kris, li menm, lè ke li vini, li lave legliz la nan dlo ak nan pawòl li. Men jiska mentnan gen mistè kache ki poko devwale. Paske dlo a kontinye site dan le menm sans ke Pyè t ap pale. La a, w ap wè, apot Pòl pa di batèm. Bondye beni nou legliz la. Men li di dlo, w ap pral wè kote anpil moun kwè depi w wè lave legliz, ou wè avèk imèje. Paske tout moun konnen batèm nan vle di mouri avèk Jezi epi resisite avèl. Se konsa yo entèprete mo yo a. Men pa pwotan sa l di a, èske se pa vre? Kòman m kapab plonje pou m mouri avèk Kris? Plonje nan ki dlo? Dan yon dlo natirèl kòm sa abitye fèt oubyen plonje yon moun nan yon rivyè. Se dlo sa n ap pale la. Men n ap kontinye wè èske se dlo sa Bib la l ap pale. Aktyèlman n ap chèche lidantifikasyon de dlo sa, de dlo sa l ap pale la. Idantifikasyon se li n ap chèche. Paske Bib la pale, Pyè di li se yon ak de bòn konsyans. Men kounye a, Pòl ale di, dlo sa a, se avè l Kris la lave legliz la pou l te ka met legliz la apa pou bon, pou Bondye. Bondye avè nou legliz la. E ou pral wè, legliz la apa pou Bondye pou konbyen tan? Legliz la apa, legliz la nan kondisyon yn fwa pou pou tout. Bondye avèk legliz la. Legliz la nan kondisyon, se pa jodi a epi demen legliz la pral tonbe nan peche non, pou nan pou non. Paske o kòmansman batèm dwa te itilize. A chak fwa ke yon moun fè yon peche, li dwe retounen al pirifye pou l nan kondisyon. Men mentenan, Labib nou di ke Jezi Kris li fè travay sa a, li mete legliz la apa pou Bondye, konprann? Li lave legliz la nan dlo ak nan pa? Nan pawòl li. Men koulye a nou pral wè nan ki dlo Jezi Kris lave legliz la menm? Pou legliz la nan kondisyon nèt a? Gade. Ann kontinye chèche. Tit chapitre 3 le vèsè 5 paske bib la ap pale nou de yon batèm ki se yon ak de bòn konsyans paske dlo sa se pa yon dlo kap retire kras men se yon dlo ki m kab di dan le sans kap netwaye lespri wè kap fè lespri moun yo nan jan Bondye vle l la ay nan yon sans e sa vle di paske bib la gen esplikasyon pwòp a li menm nou pral wè kisa l di. Dan le vèsè 5 li di li te delivre li te delivre nou. Li pa t Li pa t delivre nou paske nou te fè kèk bagay ki bon, men paske li menm li te gen pitye pou nou. Li te delivre nou lè li lave nou, li voye pouvwa Sentespri li nan nou pou chanje nou nèt pou n ka viv yon lòt jan. La, apot la kontinye pale, li di, Bondye lave nou, men l pa di nan kisa mentenan. Bondye beni nou wi. Men li di sèlman li te delivre nou lè li lave nou, li voye pouvwa Sentespri l nan nou pou te kapab fè kisa? Pou te fè kisa legliz la? Gad Bib la k nan men w lan, w ap wè sa l di. Li te lave nou pou l te ka fè kisa? Pou l te ka chanje nou nèt. Jiska mentnan, li poko klè paske nou wè moun yo konn de pwèl lave ou wè avèk dlo ki se plon plonje. Menm jan frè t ap di sa dimanch lan, pwoblèm ki boulvèse legliz se lespri sa ki rele rivyè. Men non sèlman rivyè mentnan ou pral wè tout kote Bib la pale de dlo yo pran l dans le sens fizik oubyen natirèl. Men labib, n ap kontinye chèche pou n wè. Ann gade mentenan nan Ebre chapitre 10. Ebre, si m pa twonpe, se sa. Ebre 10. Vèsè 22. Ebre 10, vèsè 22. N ap kontinye chèche. Ok, men sa l di. Tout moun jwenn li? Ebre 10, 22. Men sa l di. Ann pwoche bò kote Bondye. Ann pwoche bò kote Bondye ak tout kè nou. L ap mande w verifye Bib ou a byen paske li m ap li a, vwa mwen pa ka rive twò lwen. Ak yon konfyans byen chita. San nou pa gen anyen nan kè nou ki pou boulvèse konsyans nou. Kò nou menm byen netwaye nan yon dlo byen pwòp. Otè Ebre a kontinye pale de yon dlo, men kounye a li fè yon lòt, m ta di li bay dlo a yon lòt idantifikasyon. Ki idantifikasyon yon moun k ap li avè m la a wè l bay? Yon dlo ki byen pwòp. Ebyen, pou n kapab wè dlo byen pwòp sa a, ki dlo l ye? Nan yon rivyè. Kòm yo di rivyè a pa yon dlo ki sal. Ou wè lè y ap batize yo di konsa wi, rivyè a pa yon dlo ki sal, ou konprann? Se yon dlo ki byen pwòp. Men èske se sa sa Bib la ap pale la? Non. Men si l ap pale de yon dlo ki byen pwòp, ebyen ann kontinye paske Labib se li menm k ap di w sa l vle di a, l ap esplike w paske sa k ekri a, moun pa ka ba l sans li vle, men sinon ke li dwe konprann li jan pwofèt yo, yo menm yo te ekri l oubyen jan yo te di l selon Lespri. Men lòske li se yon dlo ki byen pwòp, ebyen ann kontinye verifye pou n wè koulye a, Dlo ki byen pwòp sa a, ki dlo li ye? Sa fè la mande yon pakou e pou n ale wè kote Bib la ap mennen nou. Ann kontinye chache nan Ezekyèl, nou pral kounye a paske la gen de bagay Dye ap di se pap senp yo bay li men se yon kesyon pwofesi ki dwe akonpli pou legliz la. E sa fè sa Jezi Kris e mansyone la, li di li lave legliz la nan dlo ak nan pawòl. Se pa nenpòt ki dlo, men se yon bagay Dye te gentan anonse depi davans, enben koulye a la ki pral akonpli an Jezi Kris. Ezekyèl chapitre 36. Li di konsa, m ap pran vèsè 24 la tou. M ap wete nou nan mitan nasyon yo. M ap sanble nou sòti nan tout peyi yo. M ap mennen nou tounen nan peyi pa nou an. 25 la, vèsè nou te di prensipal la. M ap benyen nou nan bon dlo klè, pou nou ka vin nan kondisyon pou fè sèvis pou mwen. M ap mete nou nan kondisyon pou sèvi m. M ap wete tout vye bagay derespektan nou t ap fè yo ak tout zidòl nou yo. La nou jwenn pwofèt la li menm, pwofèt la pale la de yon dlo klè. Bondye beni nou. E la, pwofèt la pale de yon dlo klè, kote ke li di, dlo klè sa a, Dye l ap fè avè l. Sa ki pa l ap va pirifye. L ap mete nou nan kondisyon pou n kapab sèvi li. Ebyen, nou pral wè li di, dlo sa a, Lèske se yon dlo klè k ap mete moun nan kondisyon, èske sa l ap di a, paske pwofèt Ezekyèl, sa l ap di la a, se pa yon bagay, se kòmsi li gen reyalize, men se yon bagay dirèkteman li t ap pwofetize sa Bondye pral fè atravè pèp li, pèp li a. Men pa pou otan pwofesi sa a li gen yon lè pou li rive akonpli. Men jiska mentenan, definisyon n ap chache oubyen esans n ap chache pou lapawòl de lo ke n ap chache la, jiska mentnan li poko klè. Li yon ti jan kache, li yon ti jan misterye jiska mentenan. Men n ap kontinye wè selon Labib kòman Dye pral devwale mistè sa a. N ap kontinye li dans le livre Malachie chapitre 3. Malachie 3 vèsè 2. E n ap fè pakou yo avè w pou w kapab wè egzakteman e sa ke Dye li menm l ap di a e kote l vle ale avèk legliz la. E sa ke w pral wè, menm batèm dlo ou wè ki vin ap egzekite dans le Nouveau Testament, asavwa lèzapòt, e nou te fè pakou a dimanch la, nou t ap wè èske se yon bagay yo menm yo t ap fè paske se yo menm ki envante l? Nou t ap wè se Bondye menm ki te mande sa depi dan le kòman, dan le kòman. Se yon lwa l te bay pou la pirifikasyon. Non pa pou di jan sistèm nan di l la, se kòmsi batèm kòmanse dan Matye chapitre 3. Se pa sa Bib la di. Matye chapitre 3 se yon kontinite batèm ki te konn fèt dans le judaïsme, à savoir le peuple d'Israël. Ou pral wè Jan Batis kontinye fè menm travay, e sa fè ke ou pral wè nan epòk Jan Batis t ap batize moun, Bib la di prèt yo te voye al kote l kèk moun Levi avèk kèk sakrifikatè. Men nan epòk la, se paske se de moun ki te resevwa manda sa a pou te batize moun. Se te prèt ki te la nan epòk la, se te Àn avèk, m kwè Gayif, Gayif, Gayif m kwè. Prèt, m kwè Àn avèk Gayif. E mo a, m kwè si mo Gayif ki Kayif pou li. Se sa lè w nan Jan, l ap konsa. Se de prèt sa yo ki te la. Men lè yo wè kounye a nonm sa a, mesaj l ap pwononse di, Tounen vin jwenn Bondye, resevwa batèm pou padon peche nou yo. Ebyen, moun sa yo kounye a la yo menm, yo voye al kesyone Jan. Moun yo te yo, kiyès yo ye? Se lè Farizyen yo, paske yo konnen moun ki resevwa pou fè egzekite lalwa, se lè Farizyen. Men sa k pase kounye a la, yo voye al kesyone. E sa fè w ap pral wè, Jan te di li pa t ni Eli, li pa t ni Kris la, ni pwofèt la, men li se moun pwofèt Ezayi t ap pale. Sa vle di se lapwofesi menm k ap akonpli. Ebyen, mentenan, kisa nou wè e nan Malachi chapitre 3 vèsè 2 a di? Nou gen Bib yo louvri? Men sa l di, Men ki moun ki ka sipòte jou l ap vini an? Ki moun. moun ki va rete kanpe devan l lè l ap parèt la. L ap tankou dife yo sèvi pou fonn fè. L ap tankou gwo savon yo sèvi pou blanchi rad. La nou wè pwofesi a kontinye manifeste. La kounye a, pwofèt Ezekyèl t ap pale de yon dlo klè. Mentenan, w ap pral wè pwofèt Malachi l ap pale de kisa? De sa ki rele yon sa? Yon savon. Depi w wè savon, ou wè dife, ou kounye a la ou pral wè yon lòt imaj ankò. Men, sa yo se pwofesi yo ye, men ki gen pou akonpli. Ebyen, n ap kontinye li pou n kapab rete la. Se nan Matye chapit 3 a, le vèsè 11 lan, kote n te ye dimanch lan, ou pral wè sa Malachi ap di la a, ou pral wè kòman l pral reyalize. E sa fè, tèks sa, anpil moun pran le jour du Seigneur kòm le jour kote tout bagay pral fini. Men pa pran le jour du Seigneur, li gen plizyè siyifikasyon. Men mentenan, pwofèt la ap pale, sonje byen, n ap pran dan le vèsè premye, avan n pran vèsè 2 a, pou w kapab wè kote nou ye avèk ou a. Senyè a pale, li di konsa, Men m ap voye mesaje mwen devan pou l pare yon chemen pou mwen. N ap plede konsa, n ap wè Senyè n ap plede chache a vini nan tanp li a. Mesaje nou te anvi wè a, men l ap vini pou l fè tout moun konnen kontra a. Men moun k ap vini an. Bib la di, Men, ki moun k ap ka sipòte jou l ap vini an? Ki mesaje ki te gen pou vini? Ki pou fè moun vin kontra, fè moun konnen kontra a Bondye a? Kiyès li te ye? Bondye beni nou wi. Se le Senyè Jezi Kris. Jan Batis li te resevwa yon manda pou prepare le chemen pou mesaje a ki se Jezi, Jezi Kris, k ap vin fè konnen kontra Bondye a. Men lòske Jezi Kris vin vini, ou pral wè nan Matye chapitre 3 a, Jan Batis kounye a pwofetize, li di, Ebyen, moun ke l ap pale a, se li menm k ap vin batize nou nan kisa? Nan Sentespri ak dife. Nan tèks sa li di l konsa. Men ou pral wè pi devan sa fè si w li yon sèl tèks w ap konfonn. Ou pral wè nan Lik, Lik pale. Lik pale, li pa pale de dife, men Lik pale, li pral batize nou dan le Sente, dan le Sentespri. Ou wè sa k ap pase la? Matye ap pale de Jezi pral batize nan Sentespri ak dife, men koulye a la, Lik pale de li pral batize nan Sente Sen. Men, pou n kapab rive konprann mistè sa k kache la, lòske Jezi li menm, li gen pou l vini pou l batize nou nan dife ak Sentespri, koulye a nou bezwen konprann byen, dlo ke l ap pale la, ki dlo ke l ye menm? Paske dlo sa l ap pale la se pa yon lòt tèteman, nou wè se Kris la menm asavwa Lespri li, li di kèlkeswa moun ki resevwa Lespri li, moun sa a li deja resevwa lavi etè. Men pa kont pou l rete nan kondisyon pou l sèvi Bondye nèt ale sa l bezwen? Li bezwen pirifye an menm tan pa lapawòl. Se sa k fè nan Efezyen chapitre 6, chapitre 5 vèsè 26 la li di ke Jezi lave legliz la nan dlo ak nan pawòl. Jezi lave legliz la yon sèl fwa pou tout pou toutan atravè dirèkteman pouvwa Sentespri. E sa fè kèlkeswa moun, se pa paske ou pral deside chwazi. E sa fè gen yon tèks de konfizyon nou genyen ki se Mak chapitre 16 la. Kisa l di? Tout moun ki kwè. Ah, n ap pale an kreyòl. Pa ban m pale, kreyòl n ap pale. Tout moun ki kwè. Kòman? Sera sove? Non. Tout moun ki kwè, ki epi ki resevwa batèm, yo va sove. Sa vle di la, pou sove, ou dwe resevwa le batèm. Pa pou otan, Labib di ke Pèsonn pa gen anyen l kapab fè pou l resevwa le sa. Aha. Pwoblèm la, èske se pa de bagay ou vle pale? Yon lave nan dlo, epi li di ak nan pawòl. La, li pral eksplike, li pral eksplike la de bagay diferan. Donk, pou moun nan li menm pa wè sa kòm yon moun kapab li vrèman avanse, li pa konprann se de bagay ke ou ap pale la. Men sa l di, men sa l di nan franse a pou nou konprann yo pi byen. Franse a pa separe. Vèsè 26 la di, Afin de la sanctifier en la purifiant et en lavant par l'eau de la parole. Ou wè sa? Par l'eau de la parole. Men kreyòl la di, li lave nan dlo ak nan pawòl. Èske la, moun nan k ap tande a, si bagay la se de konpreyansyon, li kapab wè e de bagay diferan. Ok, trè enpòtan, se sa. Fransè a diw, pawòl la se dlo a tou. Amèn. E. Bon, men, kanmenm, n ap voye pou nou ka soti avè li. Ou konnen, majorite moun se de mesaj l ap pase kote esplikasyon ki pou di jan plis. Ou konprann? Ayiti pafwa l ap bon pou n ta genyen Bib fransè a tou nan men nou paske gen mo pou l pa twò konfizyon. E sa fè ou pral wè nan. Gen pawòl pa gen vrè sans nan kreyòl la. Se sa, ou konprann. Ou konprann? Men pa pou otan la nou prale pou n di. E sa fè m ta vle pou m te di, lè Jezikri di li lave legliz la nan dlo ak nan pawòl li, kèlkeswa moun ki rive aksepte Kris, paske Kris te, paske sa se pa paske m pral dakò non, men se Kris menm ki pral mete sa anndan kòm yon obliga, paske m se yon predestine. Men lòske moun nan aksepte Kris, kounye a moun sa l deja piri. Pirifye sa li deja nan kondisyon pou l apwoche, ou konprann, pou l fè sakrifis pou bon, pou Bondye. Men pa pou otan, li dwe demere dan la pirifika, li dwe demere dan la sanktifikasyon. Pa ki mwayen? Se pa mwayen de la pawòl. Paske nou jwenn pa gen anyen yon moun ka fè pou l pirifye devan Bondye sinon ke se aksepte pawòl la jan l ye a, epi pawòl la li menm l ap piri. Ou kwè Pòl ki ta va wi? Se pawòl la menm ki piri. Li pirifye, se pa yon lòt bagay. Ebyen, koulye a, lòske se pawòl la ki pirifye, ebyen, koulye a nou pral wè batèm Sentespri ke n ap pale a avan ke nou antre nan lòt etap pou n kontinye sou li. Ann gade tèks la paske nou vle swiv pwosesis la nèt pou nou rive kote n prale a pou kapab konprann li san enkyetid. Ann al nan Jan premye, le vèsè, Jan premye. Wi, Jan premye, le vèsè 33. Jan premye vèsè 33. Men sa l di. Lè sa a, se Jan Batis k ap pale la. Lè sa a, mwen pa t ankò konnen ki moun li te ye. Men, Bondye ki te voye m batize nan dlo a te di m, W a wè Lespri Bondye a desann, l a rete sou tèt yon nonm. Se li menm ki gen pou batize moun nan Sentespri. Wè la, èske w pa wè lòt bagay? Menm jan Batis la ki la kounye a, sa nan langaj otè yo, sa fè fòk ou gen bon konpreyansyon pou wè sa y ap pale egzakteman an. Paske, kiyès ki te di moun k ap vini apre la l ap batize nan Sentespri ak nan dife? Kiyès ki te di l? Jan Batis. Mentnan, kiyès k ap pale la ki di se li menm ki gen pou batize moun nan Sentespri? Kiyès k ap pale la? Jan Batis. E ou pral wè ki reyaksyon k pral poze. E ann nou suiv nan Ak, se Travay chapit premye a. Ou pral wè yon reyaksyon k pral poze. Ou pral wè menm sa Jan te di a, Jezi pral konfime l li menm. Jezi pral konfime l. Nan Travay premye vèsè 5. Travay premye vèsè 5. Men sa l di. Sa se Jezi k ap pale la. Jezi di, Jan te batize nou nan dlo, men nan kèk jou ankò, nou pral resevwa batèm nan Sentespri a. Avèk frè ki te poze kesyon dimanch pase, o, an espanyòl la, talè frè, ou menm oubyen sè w la? Lè l te di, kòm, èske disip sa yo, yo te ba, kòm, yo te pase batèm dlo, e pa vre? Men, èske yo menm yo te resevwa yon lòt batèm dlo apa de batèm Jan? Se pa sa. Men koulye a la, Bib la di la a, disip yo, Jezi di yo, Jan te batize nou nan dlo. Bondye beni nou wi. Sa byen byen wi sèvitè lè Jezi di avèk disip yo, paske moun l ap pale la se lè 120 antou ki pral rete tann dan le chanm wot. Men prensipalman nou te lè disip paske genyen lè 12 ki te ansanm prensipalman avèk li. Men antou se 120 yo te ye. Men Bib la di, Jezi di yo, Jan te batize nou nan dlo, men nan kèk jou ankò, nou pral resevwa batèm nan Sentespri a. Ebyen, koulye a la, disip yo, èske yo te batize nan dlo ankò apa de batèm Jan an? Men ki batèm Bib la di yo resevwa a? Se le baptême du Saint-Esprit. Ki jou batèm sa a te rive akonpli? Nan Ak chapitre 2, se le jou du pan de la Pentecôte, kote ke efektivman pèp la te reyini ansanm nan chanm wot la, lè 120, yo t ap lapriyè, epi Bib la di la a, Lespri Bondye a te desann sou yo. La nou wè legliz la, disip yo te pati, batize nan Sentespri. Men, Dye te fè sa yon fason pou l te kapab enfliyanse moun lòt nasyon yo. Kòman l fè l? Pandan l desann sou yo, li ba yo pwisans lan, li fè y ap pale diferan lang. Tout moun lòt nasyon ki te la, yon majorite, yo chak tande ak pwòp lang yo sa disip yo ap di. Sa te rann. Men sa se Dye menm ki fè sa pou enfliyanse yo, pou kapab fè yo wè pouvwa li. Men menm moman yo di, apa moun sa se sou yo sou la? Apa moun Galile yo ye? Epi n ap tande y ap pale nan pwòp lang nou. Te gen Ejipsyen, moun Siryen, te gen anpil lòt moun lòt peyi. Men pandan yo tande nan pwòp lang yo, men di, moun sa yo pa t pale lòt lang nan moman yo menm. Se te Ebre yo te ye, yo pa t pale lòt lang. Kèk ladan yo te gen konesans arameyen an menm tan, men se te Ebre yo te ye, se Ebre yo t ap pale nan moman an. Yo pa t gen lòt lang pami yo. Pa kontan, yo tande tout moun. Tout moun yo tande y ap pale nan pwòp lang peyi yo. Ebyen, se lè sa a menm Dye panse dirèkteman nan apot Pyè, li di pou l kòmanse pale ak moun yo. Li di, non, se 2 vè di maten ye la a. Se pa sou yo sou. Men se sa pwofesi a te di a, se li k ap reyalize la a. Men Pyè kòmanse pale avèk yo, menm yo menm nan Pyè ap pale avèk yo, sonje byen, se moun lòt nasyon yo te ye. Tande byen wi sa m ap di w la. Yo se moun lòt nasyon, yo konvèti nan relijyon pèp jwif la. Ebyen, koz se yo ki te touye Kris la, men Pyè kòmanse pale avèk yo, l ap di, moun sa a nou te touye, te krisifye a, men se menm Bondye fè Senyè a. Ebyen, lè Pyè fin pale avèk yo, dan le vèsè 37, yo di Pyè ak lòt apòt yo, Men frè m yo, kisa pou nou fè pou n kapab delivre? Men Pyè di, kòm prensip, kòm se yon lwa ki ekri, lwa de pirifikasyon, lwa de sanktifikasyon, lwa pou mete moun nan kondisyon pou sèvi Bondye ankò, yo dwe dirèkteman resevwa batèm dlo. Batèm dlo yo dwe resevwa a, se pou mete yo nan kondisyon sa ke pou peche yo ka padon, ka padone. Men se pa tout moun non ki ka resevwa batèm dlo a. Men se moun dirèkteman ki pa t resevwa Kris la ki te krisifye l. Paske sonje byen, Jan Batis te batize moun sa yo deja. Men pa kontan yo tounen peche a. M te pran sans wi sa m ap di w la. Jan Batis te batize yo nan dlo pou yo te resevwa Mesi a, asavwa Kris la k t ap vini. Yo te dakò, yo batize, yo nan kondisyon pou yo resevwa l. Men lè Mesi a vini kounye a, asavwa Jezi Kris, yo pa resevwa li. Kounye a, olye pou yo resevwa l, sa yo fè? Yo krisifye l. Kounye a, yo tounen peche, yo vin nan kondisyon pou yo pa sèvi bon. Pa sèvi Bondye. Men koulye a, lè Pyè fin esplike yo, yo vin ap sonje byen le pèp d'Israël se yon pèp Bondye li menm li chwazi pou yon rezon byen detèmine. Byen detèmine. Non paske se li Dye genyen nan plan absoli l kòm yon pèp li genyen espesyal, men sinon Dye te chwazi l pou yon rezon byen detèmine. Byen detèmine. Paske le pèp de Dieu n'est pas Israël, men le pèp de Dieu c'est Legliz se lèzeli. E sa fè w pral wè tout moun ki pral fè pati pèp Bondye a, li p ap rele Izrayèl selon lachè. Men Bib la di, li se Izrayèl selon lespri. E sa fè le pèp de Dye ki e Izrayèl, non Izrayèl selon lachè, men Izrayèl selon lespri. Men se sa fè ke lòske moun sa yo, Pyè fin pale avèk yo, yo te peche. Men kounye a si w peche, prensip lalwa te bay la, byen ou dwe pase pa la pirifikasyon pou w kapab rive nan kondisyon ankò pou sèvi bon, pou sèvi Bondye. Ebyen, nan jou sa a, Bib la di, te genyen 3000 moun ki te repanti epi ki te bati, ki te batize. E 3000 moun sa yo, yo te jwenn padon nan jou sa a pou peche yo. E se menm moman sa a tou, w a pral wè, Bib la di Dye t ap kontinye mete moun nan mitan yo. Men, n ap pale pou n di, dlo ke l ap pale la a, non pa yon dlo fizik. E sa fè apot Pyè t ap di, dlo sa a n ap pale la a, nou rive ladan l la mentenan, asavwa, lapawòl ki se Kris la menm ki pirifye a, Se ke dlo sa a se yon dlo ki klè, se yon dlo ki pwòp ke l ye. Li pa gen kras ladan l. E sa fè apòt la kontinye nan liv Ebre a, li di ke dlo sa a, yon dlo ki byen pwòp ke l ye, se ladan l pou n benyen, pou n pirifye. Men se sa fè ke ou pral wè, lè Pòl di nan Women chapit 6, Vèsè premye, prensipalman vèsè 4 la, lè l di ke lè nou plonje nan dlo a, nou, lè n te batize, nou plonje nan dlo a, nou mouri avèk Kris, resisite avèk li pou lavi. Ou pral wè, èske se pa yon dlo fizik l ap pale la a? Batize nan dlo l ap pale a, se batize an Jezi Kris. Kèlkeswa moun ki resevwa batèm de Lespri, moun sa a li deja kapab apwoche devan Bondye pou ofri sakrifis li a. Bondye beni nou. Men m ap di yon bagay, nou gen 3 etap mwen t ap pale talè a, ke nou pase ladan yo. 1. E nou kapab di de lantikite a nos jours kontinye men nou vin rive pa twò lontan. E kapab di, m kwè sa pa lè m t ap swiv yon kòmantè oubyen yon teyolojyen k ap pale, sa yon istoryen, ou konprann, selon la konesans egzak, m ap di dèzòm, jan yo konprann listwa biblik. W ap pral wè l di batèm o non de Jezi Kris se aprè 2000 an li kòmanse sou tèren an. Lè l di apati de 2000 an, sètadi apati de 2000, ou pral wè majorite moun vin kòmanse, lè m di majorite a se pa anpil non, yon ti ponyen moun vin kòmanse ap gen konesans, Dye kòmanse ap fè wè limyè, y ap wè nan Bib la, batèm nan se pa o non di Pè, o non di Fis, di Sentespri, men se o non de Jezi. Men li di sa pa kòmanse lontan non, se aprè ane 2000, ou pral wè. Anpil moun kòmanse kounye a ap devlope, zye yo ap vin louvri. Men m ap di w an reyalite, sa l ap di a, se pa di m pa di l a 100 pousan l verite non, men m ap di li a 80 pousan verite. Poutèt kisa? Majorite moun ki leve, ki di kretyen, yo leve nan yon sistèm ki rekonèt le Dieu le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Ou pral wè. Gen moun ki vin gen konesans ke lè y ap li daprè konesans, kapasite entèlektyèl, yo vin wè y ap li. Se pa sa yon moun ap di yo, yo pral wè yo menm yo tonbe a la rechèch, yo vin wè non, batèm sa pa t janm reyalize. Men kounye a yo vin wè se o non de Jezikri Pyè te fè la deklarasyon. Men kounye a la yo kòmanse avèk pou di. Yo menm, menm lè yo te fèt o non di Pè e di Sentespri, men kounye a kote pwosesis la, dans le nom de Jésus-Christ. Ou pral wè kounye a ki vin pran prèske tèren an, le monde entier. Pa pou otan ou jwenn yon 40 pousan ki poko janm vle aksèpte sa ki ekri selon sa apot yo te fè a. Men, m ap di w byen, sa k te fèt la, èske l pa t bon? Selon Labib, n ap di, Non, li pa t bon. Men poukisa Bondye te pèmèt li fèt? E sa fè m t ap di talè a, premye konesans nou te genyen, ki konesans ke l te ye? Nou te konnen batèm nan se o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Si w ta jwenn yon moun, de moun, ou p ap jwenn plis. E w ap wè si yon moun ta resevwa l o non de Jezi, li pa resevwa l o non di Pè e di Sentespri, paske l pa konvèti twò lontan. Bon, sa fè m di l pa konvèti twò lontan, se kòmsi se yon moun ki minè, ki pa majè. Men depi moun nan se yon moun ki majè ke l ye, li leve nan, m ka di, nan sistèm relijye, moun sa obligasyon l pa ka pa batize o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Ou jwenn kèk relijyon ki vin ap devlope, lè w vin jwenn ti Kris, ou jwenn kò de Kris, ou jwenn plizyè lòt toujou. Yo vin fè batèm, kòman yo fè batèm? O non de Je. Men pa pou otan. Kilè ou lè w pral wè nesans relijyon sa yo, kilè yo kòmanse? Pa twò lon. Pa twò lon. E sa fè ke gen de bagay lè n pral anndan. Nou pral wè, nou menm jodi a, nou bandi. Nou bezwen adapte nou a la verite absoli. Kote ke Dye te di nan dènye tan, l ap vide Lespri sou tout moun, pov ou rich. W a pral wè, kèlkeswa moun nan Bondye chwazi, l ap louvri zye l, li p ap kite l dan lerè. Mentnan n ap di, èske pou m rive pirifye, pou m kapab nan kondisyon pou m sèvi Bondye, èske se nan yon dlo m bezwen plonje? Bib la di m, non. Pou m pirifye, mwen bezwen aksepte la bòn nouvèl, asavwa la pawòl de Jezi Kris. Apot Pòl di, kèlkeswa moun ki konfese Jezi Kris se Jewova, moun sa a, sa l di? L ap sove. Lè m di w Jewova, e sa fè m konn fransè nan sa a deja isi a. Paske nan Bib kreyòl, Bib fransè a di, Si ou konfese Jezi Kris se Senyè a, a wè, le Seigneur c'est le Seigneur dans l'Ancien Testament c'est le Jéhovah. Bondye beni nou. Sa fè m vle sa gen konesans pou konprann sa n ap di a. Le Seigneur c'est Jéhovah. Men nan Bib fransè a, kèl Bib fransè di, Nenpòt moun ki konfese Senyè a, si tu confesses de ta bouche que Dieu l'a fait ressusciter parmi les morts, konprann? Bon, m pa di w pa pale fransè a byen, m pa pale l menm, sa gen ou menm ap goumen pou li. Men, sa vle di la pou fè wè ke lòske ou resevwa Jezi Kris, ou konfese l tout bon vre. Se pa paske m pral di Jezi Kris se Senyè a non. Men mwen kwè ak tout kè m, se li k Jewova a, se li k Bondye tout bon an, pa gen lòt. Labib di m deja sove. Jezi menm te fè deklarasyon nan Jan chapit 8, si m pa twonpe, le vèsè 24. Li di, Yon moun ki pa konn ki moun mwen ye tout bon vre, l ap mouri nan peche l. Men, kiyès Jezi Kris ye? Ki lòt ap di se Eli, se pwofèt la. Lòt ap di, menm Jezi di se Pitit Bondye a. Men an reyalite, kiyès tout bon vre li ye? Ebyen, apot Pòl di, Jésus Christ est Jéhovah. Apot Jan kontinye nan liv 1 Jan, li di, Jezi Kris se Bondye tout bon an. Ou dwe konnen se li Bondye tout bon an, pa gen lòt apre li, se li, se Jezi Kris la. Ebyen, Labib di nou, dlo ki pirifye a se Jezi Kris. Ebyen, Labib pa pale yon lòt dlo la, dlo klè, ki ta pral pirifye pèp la pou l mete nan kondisyon pou toutan. Bon vèsè wi, e sa vle di? Kote l ap di, pa raple m byen, kote l ap di ke l ap vini, l ap pran tout moun Levi yo, l ap pirifye yo, l ap mete yo nan kondisyon pou sèvi Bondye pou toutan. Kiyès moun Levi yo te ye? Ce sont des prêtres. Men pa kontan moun sa yo, a chak fwa ke yo fè yon peche, yo te dwe al pirifye pou nan kondisyon. Men pa kontan Jezi di li menm, l ap vini, l ap mete yo nan kondisyon pou fè sèvis Bondye pou tout tan. Pa ki mwayen? L ap pirifye yo, l ap padone peche yo pa pwòp san li menm ki vèse a lakwa. Ebyen, infwa l vèse san l, e sa vle ke li di, moun sa yo kounye a yo p ap viv sou lalwa ankò. E se lalwa ki te mande a chak fwa moun nan fè yon peche pou l ale pirifye. Bondye beni nou wi. Se lalwa ki te mande a chak fwa moun nan li pa nan kondisyon oubyen l fè yon bagay ke l pa t dwe fè, non sèlman fè peche, men l te manyen yon bagay li pa t dwe manyen, moun sa a te dwe al resevwa batèm de pirifikasyon pou l te ka nan kondisyon. Men mentenan Jezi di l ap pran tout moun sa yo, l ap vini avèk yo, l ap lave yo nan dlo. Men jan sè Renald pale a, dlo de la pawòl. Paske pawòl la se li k la lave. E se li menm ki fè tout travay la. Mentenan, si legliz la gen aksè pou prezante devan Bondye pa ki mwayen? Pa mwayen de Je. Jodi a mwen avè w nou gen aksè pou n prezante. Pòl, Pyè di, e m kwè apot Jan di sa tou, nou se yon sakrifikatè. Nou se yon prèt. Kòman fè si nou se yon prèt, nou bezwen pirifye chak jou? Oubyen kisa nou bezwen pran pou nou devni yon prèt? Sèlman aksepte lapèl yon responsablite ke nou menm nou dwe aksepte, asavwa Jezi, Jezi Kris. Kèlkeswa moun ki resevwa apèl sa a, e m ap di jodi a, e sa m te di a yon lè, Plonje nan dlo pa ka fè w sove. Malgre anpil moun di wi, batèm nan sove. Men ki batèm ki sove? Plonje nan dlo? Non. M vle pou nou wè kote m ye avèk nou. E sa fè de jou an jou, legliz la, asavwa legliz Kris la, m pa asanble yo non. Paske legliz la, nou jwenn li anndan lasanble dè sen. Paske anndan lasanble dè sen, ou jwenn divès moun ki reyini. Men pa poutan, pami lasanble dè sen, nou wè legliz la, li ini. Ebyen, legliz la dwe konnen li pa kapab sanktifye paske y al plonje nan yon rivyè, paske yo vide yon ti dlo sou tèt yo, oubyen paske y al plonje nan yon pisin. Men legliz la, li dirèkteman pirifye, li sanktifye, li apa pou Bondye. Se pa mwayen de san Kris la ki te vèse ala lakwa. Men pou legliz la, fè ke Labib di legliz la dwe mennen yon vi de sanktifikasyon. Poutèt kisa? Paske legliz la demere dwe demere dan la pawòl. Bondye beni nou. Men sa vle di ke nou genyen sa ki rele Nou genyen, si tout fwa reyèlman sa ke moun yo di a, batèm nan se yon pwosesis pou le sali, ebyen, pawòl Bondye a ka pase pou yon manti. Poutèt kisa? Paske Labib di, se par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Men pa poutan, gen tèks Bib, si w pral wè l selon literalman, selon literati ki ekri a, ou pral wè, ebyen, gen yon bagay apa de lafwa ou menm ki pou rann ou sove. E pa poutan Labib di, pa gen anyen yon moun kapab fè pou l rive benefisye le salut, si sèlman kwè an Jezi Kris, ki se Bondye tout bon an. E sa fè ke n ap di, m te di sa dimanch pase anwo, m te di, gen konesans Bondye pèmèt pou w genyen, ou p ap genyen l yon sèl kou. M te pran egzanp lavi kretyen an, se yon lavi anfans, se yon lavi timoun li ye. Menm jan nou kapab genyen, pa egzanp, ti pitit frè Jean Renald la, malgre si Ronald l ap touye w. Ou ta genyen ti pitit sa a, wè kote li ye la. Pou li menm la gen bagay la l pa konnen. Ou konnen pou l rive enstwi byen, fòk Jean Renald li menm li te enstwi byen. Si Jean Renald te enstwi byen, l ap leve l dans la vérité absolue. Men ou pa konn si Jean Renald pa enstwi byen, l ap leve l nenpòt kijan. Men m t ap bay yon egzanp, m te pran fizikman, literalman pou m te kapab esplike yon ansèyman m t ap fè yon lè. M te di lavi kretyen an se tankou yon ti bebe. Lè timoun nan nan apèn sot nan vant, gen de bagay li pa konnen l. E gen konesans, e menm si w ta ba li l, li p ap fasil pou l reyisi l. Se yon batay. Lè w wè timoun nan vin rive nan etap adolesan, menm jan m pran egzanp timoun sa yo, gen bagay la ti pitit la wè m pran an, difisil pou w ta anseye l yon bagay pou l konnen l, pou l kenbe l. Men lè w vin pran timoun sa yo kòmanse nan laj adolesan kounye a, kisa k pase? W a pral wè gen yon bagay yo te konn fè pou yo menm yo konnen li te bon. Lè yo t ap fè l nan laj yo t ap fè l la, yo pa t ko gen konesans egzak ki pi avanse. Men pa poutan, lè yo vin rive nan laj sa a la, monchè, l ap difisil wi. M ap ba w egzanp, pou w ta wè Youzli.